Talè nou chita la, men. E pa pou yon ti blag, men. A men, a ti madanm nan m ap panse la, men, paske m t ap rele l la kounya la, m poko ka jwenn li, sa fè m fè yon ti chita la. Ah, ok. Guerlens gen bagay pou nou. Oh, se vre, men. Wi, ou konnen depi nan lòt la pa ka fè. Vwala. Bon, ann ale. So, ann lage. E, monchè, men ke, wi, men, lage nou, men, lage. Ok, men, ban m di mesye, ban m di nou mesye la. Talè a, men, m ap pale avèk ti madanm mwen an, ti mennaj mwen an, men. Epi, manzè poze m yon kesyon. Men ke kesyon li poze m, li mande m konsa, e, si li menm avèk manman m, yo ta twouve m yon twou, kiyès m ap rale anvan? Kounya m pa ka pale konsa, kounya pandan m chita la ansanm avèk nou an, mesye nou ede m kijan ke nou te ka fè sa nou pandan nou menm mesye. Sa vle di, kesyon sa e kon kesyon poze a kòmanse adwat, ou kòmanse poze kesyon adwat ou. E men men sa w wè, paske ou menm se paske yon fi, men li poze m kesyon sa, li mande m èske avèk li menm, si yo twouve m yon twou, kiyès m ka mete deyò, èske kiyès m ap mete deyò, m pa ka reponn li, ede m. Diskisyon sa yo nou vin pete nan men mwen, m frèt. Mwen, ou menm ki konnen kisa w t ap fè etanke gason, mwen menm m pa konn anyen nan bagay sa yo, m pa ladan mwen menm nan mete m atè. Ah non non non, fò m ta Non, Milan, nou poko ka ale. Vin, vin ak yon koze, paske mwen menm, sa m ap di a nou ka twouve l dwòl. Mwen, Son pawòl m bezwen nan men nou. Atik l ap ekri m la, l ap mete m cho pou m bay repons la, konsa li pral kite m, fò m bay repons pou m bay. Enben, se menm jan tou pa vle kite w la pou pran madanm ou. Mwen si se mwen men ti tèt nonm mwen m t ap pran. Ok, ok, Guerline, kisa w wè, kisa w wè? Ah, oh, ti tèt nonm mwen m fini. So, mesye, m pa ban nou manti. Mwen, m konnen se yon atis m ye deja, mesye, gen de bagay m pa ka lage sou nou ba yo. So, m pa la ba Oh, hey! Vwala, vwala. Manti, kòken w ap fè. Mwen, ti tèt mari m t ap pran. Wi, e ba li ka fèt de sou mwen. Pito w fè sa vre, paske M poko ka konprann, paske manman pa m nan k fè m nan, mesye. Manman w fin fè vi l, paske gen, li gen papa. Men fò nou konnen medam yo, sa gen la. Oh! Amen. Ak to menm lè. Oh, se chita menm, chita, gen pawòl pou ou menm, chita. Amen. Men medam yo la, m gen pawòl pou yo la, paske m sou fanm menm. Paske mwen n ap pale epi li poze m yon kesyon menm. Men medam sa yo, medam y ap ban m wa ti fanm konsèy la menm. Li poze m yon kesyon, li di m si manman m avèk li menm yo twouve nan twou, kiyès m ap met deyò menm? Medam yo menm di se mennaj mwen pou ta met deyò. E manman m ki fè m nan mesye m ta si m yon lòt manman mesye, fò nou kapab panse sa. Kisa nou wè? Gen menm mwen menm sa a, mwen dekafwa manman m dakò ou pran yon bòn kote, 9 mwa w ale. Li pote m nan vant 9 mwa w ale. Manman ou t ap pran? Se pa ki fasil. Manman ou t ap pran? Manman ou t ap pran? Nou la, nou poze, nou la. Poze, poze. Nou pa konn poze, nou pa konn poze. Amen, papa. Mwen vre? Ok, men non si pa kesyon nou gen la bay sa yo, malgre depi w t ap vini an fò w te ka tande sa k t ap pale a. Se kesyon ti dam mwen avè l, mwen mennaj mwen an, epi menm kote m ap pale ansanm avè l, talè l sot rele m la n ap pale epi li pete yon diskisyon avè m, paske m di m renmen l. Li di m konsa, si tankou l avè manman m avèk li menm, yo ta twouve m an kou, kiyès m ap prale met deyò. Sa fè m cho la, m poko ka jwenn yon pawòl. Yo chak, nan mesye dam sa yo chak m di yon pawòl sa m poko ka asire sou youn menm. Non, mwen te gen dwa di, mwen, Kisa w ta fè? Kisa w ta fè? Mwen, si te mwen li, mwen, m ta pran manman m pale avè l. M ta pran manman m pale avè l. Fò nou chèche yon solisyon. Fò nou, m ap mande toujou, m ap mande toujou. M ap mande toujou. Mande toujou, mande toujou. Bon, pa gen apa, pa gen apa. Pa gen apa. Bon, mwen gade, mwen gade. A poze la menm, nou poze la. Bon, nou pa la abitid, nou pa la abitid. Nou gen kesyon. Ok men, daprè nou pa nan pil pale la, paske yon kesyon m bezwen jwenn anvan 30 minit la, mesi. Men, i pral 7, i 6 è, men m gen 55. Ok, fanm nan di m, i ban m yon wòl tan pou m pase, men de talè m ap pase la, mesi, i prese ale. Ok, yon ti kesyon. Madanm mennaj mwen an ki rele m la, epi m ap pale ansanm avè l, li poze m yon kesyon paske m di m renmen l. Li poze m kesyon, li di m, si l tonbe nan twou, manman m avè l, kiyès m ap ka rale ansanm avan? Kounye a la, m poko ka bay repons lan, men li di m li ban m yon awòl tan pou m reflechi, men li manke 5 minit, men li manke 4 minit, mesye. Mesye, kounye a, m bezwen yon soulajman, m bezwen yon konsèy nan men nou, pandan nou chita nan bay la, nou konn se gwoup men nou ye, pou nou kapab pataje, ede nou, ban m konsèy men. Ban m konsèy. Monchè, m ap di sa w ka fè si se ou menm. Daprè jan bagay yo ye, ou konnen, madanm nan enpòtan anpil. Men konsa tou, manman pi enpòtan. Ok, ya, ya, ya. Men konsa tou, bagay yo gon bagay ladan yo, ke vle di, moun pa kouri aji avèk emosyon. Gen de bagay, se lè l rive m ap konnen, nan ka sa, monchè, gade pou wè kisa w a fè, paske bagay sa egzajere anpil. Shit, man. M pa di nou konsèy, shit, man. Se pa ou mesye, dirèk, mesye, nou. Ok, mesye, kòm tou, pou pawòl, avèk, mesye, nou pa fini. Bon, ye, Djawoul. Ye, ye, Djawoul, man, palo, man, palo, man. Ye, men, sa k ap fèt, papa? Ye, men, respè, man. Ye, Djawoul, papa. M pa jwenn repons mwen, mesye. Degaje, degaje, nou fè sa, mesye. Ok, mwen, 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 Djawoul, men, men, lè m sot pale ansanm avèk kounya la, m ap pale ansanm avèk la, men. Epi, monchè, monchè. Epi menm kote a, li di m konsa, men, epi paske n ap pale, n ap fè koze, èske ou konprann? Epi, anpil ti bagay ap tonbe, epi m di, waw, cheri, m renmen w anpil wi, chak tan m ta vle bò kote w. Li di m, se vre, m di wi. Epi li di m konsa, ey, m ap poze w kesyon. Epi lè m di poze m li non, lè li vin poze m kesyon, li di, ban m di w, si, pa egzanp, manman m, manman m, pa m, manman w, tankou manman pa m, manman pa m avèk li menm, yo ta vin arive tonbe nan yon kou, kiyès m ap sa ka met deyò anvan? Kounya sa fè mesye, li di, li ban mwen pawòl sa, menm ka si gen se 6 è mesye, pou m reflechi, kounya m pa ka, m pa ka baz la, m pa ka, kisa m pral di, èske m pral kite mesye, fò nou ede m, fò ede m djawol, fò m pa. Ede tout moun sa yo la. Ede m yo pa ka pa menm. Ede m, ede m. Bon mesye, m ap di nou byen, m ap di nou byen. Mwen menm, m gentan konnen nou yon faz ki trè difisil nou mete an fas devan m la. Ou konnen se sa yo ka ede nou. Pase manman an se yon bagay ki enpòtan, m konnen. E madanm nan, li enpòtan osi. Men nou konnen, kòm m pa konnen si te maryaj oubyen, pase lè w al marye nan yon legliz, yo di w konsa, e ou detache avèk manman w, papa w, w al fè yon sèl kò ansanm avèk madanm ou. Ou konprann? Mwen menm, si papa m te nan wout la, m gen dwa wè yo de nan tou a, papa m te nan wout la, m ka kouri al rele papa m di men manman m nan tou a avèk madanm mwen, vin pou nou sove yo. Men si tout fwa papa m pa pre, m ap just annik rale madanm mwen. Bwa mwen epi m ale. Ok bon so pou nou pase pi rapid e tankou jodi a si tankou nou menm ki te nan plas sa epi kisa nou tap fè dim kisa nou tap fè epi like epi abòne epi kite kòmantè pou nou kapab dim kisa nou tap fè nan pozisyon sa si pafwa manman nou avèk yon mennaj nou osinon yon moun ki pwòch nou ta vin arive nan pwoblèm sa epi nou kapab just dim kisa nou te kapab fè epi nou kite yon kòmantè nou yon like pou nou kapab dim kisa nou te tap fè yow respè.